M sorry pou ou, zanmi m. Y ap arete w avan desanm, wi. M sorry pou ou, wi. M pral ba w. Kòman yo pral arete w la? Ou pral tande yo di w Martelly se li menm ki mèt gang yo. Se pa mwen non k di l. Rapò di l. Ou pral tande yo di w Depatman Deta mete sanksyon sou Martelly. Tande byen. Tande byen peyi a. M swete nou pran sa byen. Tande byen. M pral ba w kòman y ap build up arestasyon Martelly la. Gade byen pou w wè. Ou pral wè la, Ayiti fèmen FAA. A vle di bagay avyon isit ki jere transpò avyon, òganizasyon sa a fèmen vòl li sou Ayiti. Pandan ki avyon ki domine èpòt Ayiti? Se JetBlue, se American Airlines, se Spirit. Manti peyi a? Manti? Ok. Kounye a connect the dot. Connect the dot. Connect the dot. Connect the dot. Ok? Kolekte dot yo pou mwen tanpri. Kolekte dot yo. Konekte yo, please. Ann kole puzzle la pou konprann. Kòman Martelly pral arete la. Martelly, yo pa chaje l poutèt movèz gouvènans an Ayiti non. Non. Yo pa chaje Martelly poutèt lòt pwoblèm pèsonèl li. En en. Yo chaje Martelly pou dwòg. Pase dèyè dwòg fò gen zam pou mennen volim represyon, yo chaje l pou kontrebann, yo chaje l pou lòt zak malvèsasyon, epi yo chaje l pou la kreyasyon dè gang. Ok. Pou FBI jwenn on probable cause, tande byen wi, pou yo gen yon koz pwobab, pou yo gen yon koz evidansyèl, pou yo arete Martelly, yo pral fè atribisyon de pwen A a pwen B. C'est quoi l'histoire du pays? Tande m byen. Yo pral di FBI, ou pral tande FBI pran dosye bandi ki tire sou avyon. Se la jwèt la pral gate a. Ki pral pouse lekip de PHTK, w ap wè nèg la yo, gang yo kounya, yo di w semèn sa pral cho nèt. Yo pral pati pou yon dènye rezistans. Ki pral bay operasyon clean-up la tou. Se prepare y ap prepare akouchman lanmò nou wi. Moun k ap ekri nouvo, k ap ekri sesi sela, ou mèt fè sa w vle anba live sa. Peyi ap konprann ou trè byen. Connect the dot. Connect the dot. Ou pral tande FBI pran dosye, yo tire sou avyon Ayiti a. Èske manti m bay? Demanti m se manti m bay. Répondez à la question posée. Wi oubyen non. Ann fè l konsa. Èske FBI pa pran dosye yo tire sou avyon ann Ayiti a? Répondez à la question posée. Èske n pa tande sa nan jounal bò isi a la? Hein? Èske nou pa wè dosye avyon tire ann Ayiti, èske l pa fè la une, breaking news nan Amerika? Maten la m ap ba nou yon ti intel, m ap ba nou yon ti insight. Kòm wè w toujou ap kakaye, w ap pran pòz gwo gagann, w ap pale anpil, m pral ba w kòman plan arestasyon w, ni plan operasyon clean up ou ap vini la. Ou mèt prepare w pou li, paske yo pral rive sou ou. M pral connect the dot. Paske ou menm ou pa anyen. Ki moun ki bòs ou se Martelly, moun ki kreye w yo. Se yo menm ki bòs ou. Include politisyen yo. Y ap pran yo dabò, epi yo menm yo pral livre w ozanfè. Oubyen yo fè ou menm avèk pwòp gang parèy ou yo. Yo eklate yon divizyon la epi n tonbe batay antre nou. Epi kounye a lapolis itilize sa li menm kòm teknik epi l ba w monopòl vyolans lan. Rete la. Sa se pou pati Ayiti a. Ann nan entènasyonal la avan.